Bon, non mwen se Shea Jabouin. So sa mwen fè, mwen se yon moun avèk òganizasyon ke m patisipe avè l, ke m travay avè yo, e yo sipòte fanmi ki gen timoun ki gen bezwen espesyal, ou di mwens sa ke nou rele andikape. So sa ke m chèche fè, oubyen nou tout chèche fè, e espesyalman kòm yon Ayisyèn, mwen chèche jwenn paran ayisyen yo, epi nou prezante yon seri de webinar oubyen workshop, sa ki rele atelye, ke nou prezante pou yo menm, e nou chèche esplike. Yon egzanp ki byen, byen vit, gen yon bagay ki rele, youn nan diferan sijè yo, se dwa de baz. So, si lekòl la pran timoun nan, li mete sou yon plan ki espesifik, akoz de disability timoun nan genyen, akoz de andikap ke timoun nan genyen, timoun nan gen dwa bezwen terapi pou l ede l pale. Li gen dwa bezwen lòt seri de terapi. So, plan sa a, se yon plan ki pral di konbyen de fwa l bezwen terapi pou pale a, oubyen si se yon terapi fizik, oubyen lòt bezwen ke timoun nan genyen. So, nou ale, nou pale avèk paran yo, nou fè yo konnen kisa bezwen yo ye, ki dwa ke yo genyen, paske dokiman sa a, li reprezante yon dokiman legal. So, nou esplike yo tout sa, nou esplike lè ke lekòl la fè evalyasyon, yo pa konprann li, men kòman ke yo kapab reponn, men lòt bagay anplis ke yo kapab fè. So, se yon jan pou n sipòte paran ayisyen nou yo, epi pli enpòtan, pou n kapab sipòte jèn nou yo ki gen disability. So, nou gen anpil atelye ke nou genyen sou diferan sijè. Youn se kominikasyon efektiv, gen yon lòt ankò, kòman sou afè de disiplin. Daprè rechèch ki fè, nou wè timoun nwa nou yo, se yo menm lekòl plis disipline. So, kòman nou kapab sipòte yo, si n pa dakò avèk yon bagay lekòl la di, kisa ke nou kapab fè pou nou, bon, pou nou ka fè yon jan pou nou sipòte timoun yo mye. So, m konnen ke m pa renmen pale vit, Wilson, m fè posib mwen, m swete tout moun konprann sa m ap di. So, nou gen sa ki pale de dwa e basic right, dwa de baz ke paran yo sipoze genyen. E n ap fè yon prezantasyon madi desanm 8, 8 desanm, epi nou gen yon lòt ankò k ap vini, e se desanm 15, madi desanm 15, e m ta kapab di ankò, dwa de baz la, se de 1 è de l'après-midi a 3 è. E nou gen yon lòt ankò apre sa, ki pral pale de lè timoun yo kòmanse transfere, kite lekòl a 3 zan, yo pral kòmanse rantre lekòl, lè yo mete sou plan, kisa paran yo sipoze konnen tou. So, madi desanm 8, 1 è a 3 è, e madi desanm 15, 10 è a midi. Pa ezite, rele Wilson, li kapab pataje enfòmasyon sa yo oubyen nimewo telefòn mwen avèk nou menm. M pral eseye byen vit. E yon ti bagay m ta ka ajoute byen vit, Wilson, je m'excuse, nou gen yon paj sou lan Facebook, Kan Kreyòl, ki rele Federasyon pou timoun ki gen bezwen espesyal. So, pa bliye tcheke l, silvouplè. Wi, mwen panse ke se yon bèl inisyativ ke sa ye pou paran ayisyen yo ki gen timoun ki gen de bezwen espesyo. Madam Che, ou gen yon nimewo telefòn ou vle pataje avèk piblik lan? Se 978 677 4608.